Jodi a, tout pwisans ki te konekte w yo, anba tè avèk anba dlo, pwisans ginen, mwen dekonekte avè w pandan men w nan men m. O non de Jezi de Nazarèt. Mwen dekonekte w avè l. Amen. Alléluia. Priez ensemble, béni soit l'Éternel. Kenbe l di l le Seyè pral mete moun disponib pou ou. Kenbe l ankò di le Seyè pral mete moun disponib pou ou. An nou kriye alelouya. E kòm etan done ke se 2 jou ke m te souye pou m te preche, men m resanti ke e akoz yè swa e nou pral pran yon, n ap salye w sèlman nan lapawòl e nan lapawòl. Men nou pral pran yon ti tan nan lapriyè pito. E m ap fè yon ti manyen e les 4 mois e les 4 mois trè trè spirituel e m pral manyen yo nan 12 mwa oubyen nan ane a gen 12 mwa gen 4 mwa spirituel. Lè nou di yon bagay spirituel pa vle di ke li se yon bagay diven. Li se yon bagay, lè w pale de spiritualité, spiritualité chita sou lèzespri, sou espri. Donk, se lè ke ou fin touche ki tip despri, w ap konnen ki espri k mache avèk li. Paske lè w di moun sa trè espirityèl, pa vle di se sèvitè Bondye. Paske espirityèl, ou jwenn nan espirityèl jwenn de lespri. Moun nan viv de lespri. Yon masonlòj, li espirityèl. Yon bòkò, yon vodouyizan, yon kasist, li espirityèl paske li viv avèk lespri. E alò, nou ka konsilte ki espri k avè l. E sa k fè il faut sonder les esprits. Pandan w anba, w ap leve men w anlè, w ap di, L'Esprit de l'Éternel contrôle la chair. L'Esprit de Jésus-Christ contrôle la chair. Ke mwen menm mwen diminye, ke Bondye grandi nan mwen. Ke mwen menm mwen diminye, ke Lespri Bondye grandi nan mwen. Ke mwen disparèt, ke Lespri Bondye parèt nan mwen. Mwen deklare kounya, dans le nom puissant de Jésus, nanm mwen, lespri mwen soumèt anba otorite Bondye. An nou kriye alelouya. Kenbe moun ki bò kote w la, di mwen salye Lespri Bondye nan ou. Kenbe l di mwen salye Lespri de Jezi Kris nan ou. Kenbe li di mwen salye Lespri de Jezi Kris nan ou. Di mwen salye Lespri de Jezi Kris nan ou. An nou kriye alelouya. E m ap salye kèlke zanmi ki la. E lèzami, e zanmi ki lèzond nou salye yo. E zanmi ki te koute nou Kirikou la, ki te di yo ap nan asanble a, si yo nan asanble a, m salye yo dans le nom de Jésus. Jack Nisson, mwen salye w. E sè Sandy, ke w li konsa, m salye l. E mwen salye pastè m t ap preche pou li maten an, ki se pastè Eli. Mwen salye fidèl li yo. Mwen salye madanm mwen ki ap koute m nan estidyo. E mwen salye tout lòt zanmi. E mwen salye kòlèg isi yo. Mwen salye legliz la. Mwen salye ou menm k ap tande m. E mwen salye ou menm ki avèk mwen la. E mwen salye tout timoun. E mwen salye Lespri Bondye. E mwen salye la glwa de Dye ki fè prezans li parèt kounya o non de Jezi Kris de Nazarèt. An nou kriye alelouya. E tèm nou an di ann leve kanpe pou n fè lemond viv la glwa de Dye. E maten an, pandan nan legliz m te souye yo, m te toujou vle fè kontinite mesaj la yon fason pou m te ka esperimante langay kache. Paske chak fwa w manyen yon tèm, ou gen yon revelasyon anndan tèm nan. Paske la parole de Dieu, li pa pale pa pouse de l'homme, li pa pale de savoir de l'homme, li pale de pouse du Saint-Esprit. Paske la parole se yon revelasyon ki kache. E sa k fè Bondye di, pèsonn pa ka pale de mwen san mwen menm mwen pa dakò. Se Bondye ki pou pèmèt ou sa. E se l'une des raisons dans la théologie joanique, se sou jan m ap preche maten an, kote EOB k ap pase a talè a, kot pastè Figaro a, m te di, Jan fè yon espekilasyon, li di, nan pawòl sa a ki trè pwisant, Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. E Jan ale pi lwen pou l touche la puissance et le pouvoir de Dieu. Nou pa ka pale de Dye san Bondye pa apwouve nou. Jan ale pi lwen pou l apwouve sa ankò. Li di, Nul ne peut venir à moi si mon Père ne l'attire pas. Jean chapitre 6, le verset 44, si je me trompe pas. Ki fè ke pèsonn pa ka di l ap aksepte Jezi san ke li menm Bondye pa bay pèmisyon sa. Se Bondye pou atire l. Gon bagay moun yo konn di, mwen kite legliz, mwen chite, m pa legliz ankò. Mwen di w atansyon, pèsonn pa ka kite levanjil. Levanjil ka rejte w. Pèsonn pa ka kite levanjil. Levanjil ka rejte w. Ou pa ka kite levanjil. E se l'une des raisons moun yo konn fè yon kakofoni, mwen vle fè levanjil. Ou pa ka fè levanjil. Se sa k rive anpil Ayisyen frè nou yo, sa ki legliz yo, anpil lidè yo, yo panse nan tèt yo, yo ka fè levanjil. Non! Nan yon langaj kouran, li aseptab. Nan yon langaj evanjelik, li pa aseptab. Nan yon langaj evanjelik, li pa aseptab. Nan yon langaj tewolojik, li pa aseptab. Yon bagay ka tewolojik, li pa espirityèl, li pa biblik. Men nan yon langaj kouran, m ka di w, vin fè levanjil. Men si n ap pran le vrè tèm fè levanjil, se levanjil ki dwe fè w. Paske levanjil se yon garaj. Lè w al nan yon garaj ak yon machin, se pa ou k ap ranje, se pa mekanisyen an machin nan ap ranje, se mekanisyen an k ap ranje machin nan. Lè nou vin legliz, nou panse se nou k ap fè levanjil, nou vle bay levanjil koulè nou vle, fòm nou vle, fason m te fèt, se la m te leve m jwenn, se sa m te, non! Se levanjil ki pou fè w, se ou k gen defo, levanjil san defo. Èske w la avèk mwen? Touche moun ki bò kote w la, di levanjil san defo. E se sa ki konn rive, gen moun ki pa renmen egzòtasyon. Ah, mwen menm se sèvitè de Dye, lè m priye Bondye reponn mwen. Ah, se vre frè mwen. Si m t ap pale la réponse de Dieu sur les quatre facettes, kòm Labib chita sou kat fasèt, m t ap montre w gen bagay se pa Bondye k reponn ou ni. Donk, nou p ap kouri twò lwen. Sa moute nan lespri mwen pou mwen desann volim lòt bagay k ap jwe a pou mwen, lòt ki konekte a. Epi, pandan mwen sou chè a, m santi sa moute nan lespri m pou m salye madan pastè Clausel, paske l mande pou m priye pou li, m ap fè sa ki ap koute m New York. Donk, youn nan bagay, lè w vin pou levanjil fè w, lè w vin pou levanjil ranje w, ou se yon moun ki kwè kapèt, kolè w pa janm wo, ou se yon sanwont. Yo pile w anba pye jan yo vle. Paske se lè levanjil vin fè w, ou koube anba levanjil. Moun levanjil fè yo, se sa k fè David prete pawòl Àn nan. Se pa David ki te di l an premye. Lè l di konsa nan Sòm nan, de la poussière, il retire les pauvres du fumier, il relève les indigents pour les faire asseoir parmi les grands et avec les grands, oubyen avec les notables de son peuple. Lè David prete pawòl Àn nan, se menm nou levanjil pa, levanjil se yon fotokopi li ye, se repete, repete, men anba pwisans. M pap di l menm jan avè w. Ou kapab vle fè sa m fè l yon lòt fason, men sa pa di li fo. M konn gen difikilte pou m wè de evanjelis k ap goumen, de pastè k ap goumen. Paske si nou de ap goumen, youn gen yon dyab nan tèt li, youn gen Lespri Bondye anndan l. Paske men Àn di sa, men David di l. Kounye a men Jezi pral kanpe, byen chèlbè l di konsa, lè yon moun desann li, se li menm k ap leve. Lè yon moun moute tèt li, n ap desann li. Epi de la pousyè, pou Bondye retire w, fò w nan pousyè a. A pale avè mwen, fò w nan pousyè a. Pousyè a se pale mal, pousyè a se jouda, pousyè a se mepri, pousyè a pa ka peye kay, pousyè a se manman imilye, pousyè a se matant joure, pousyè a se mari ap bat, pousyè a se madanm pa konprann mwen, mwen nan pousyè a, men de la pousyè, il retire fò. Gen moun m ap di w, Jiskaske l mouri, li pap janm ka gade w nan je paske w kite pousyè a. Ayayayayayayay. Touche moun nan, di m ap sòti nan pousyè an verite. Kite m preche wi, ban m pèmisyon m preche. Ban m pèmisyon. Pou ki rezon? Se paske le liv Ebre, le liv Ebre a, nan Ebre chapitre premye vèsè twazyèm nan, Li di, Pitit la se glwa Papa a pou idantifye l. Oubyen, m te kapab di nan sans, Pitit la se glwa Papa a, e Pitit la se lekspresyon glwa Papa a. M te kapab di, Pitit la se anpwent e se siy ki make la puissance de Dieu. Poukisa liv Ebre di l? Mwen te pran yon ti tan avè w yè swa, m pale w de Moyiz, paske Bondye gon bagay lakay li. M pa konprann kòman w pa vle dakò pou priye avèk lapawòl. Hein? Kòman w pa vle dakò pou vin nan etid? Gon bagay m pral di w la w ap trè sezi. Dyab pa chase avèk lapriyè. Dyab pa chase avèk adorasyon. Dyab pa chase avèk louwanj. Dyab pa chase avèk otorite ou ke w gen ras, klas, etid. Dyab chase avèk lapawòl. E sa fè nou gen yon bann pwotestan san lapawòl, Bib nan men yo, san lapawòl. Ou ta mande sa Jan 3:16 di? Yo pa ka. O non de Jezi, non de Jezi, atansyon. Kòman w fè pa vin nan etid? Tankou m te di w sèvitè, Jezi Kris pran Pyè, li fè l peche pwason, li di Pyè, vous n'êtes pas un pêcheur de poisson, w ap peche lòm. Men pou Pyè peche lòm, fò Sentespri jwenn Pyè pou l pale ak Pyè. Kounye a, Pyè ansenye a o pye di mèt. Bondye ka rele w san konesans vin preche, men lè w sou je a gon vèsè k vle moute anndan w, ou Bondye pa ka jwenn vèsè a, paske w pa li labib ou pa li lapawòl. La gloire de Dieu, fò nou konn lapawòl. Touche l di fò nou konn lapawòl. Mezanmi, van ap vire nan menm la wi. Kite m drese l. Kite m drese l. Kite m drese l. Lapawòl. E se sa Bondye di konsa. Pitit gason m Jozye. M'on bagay m'ap di'w. Le fils de Nun, serviteur de Moïse. Il n'est pas dit Josué le docteur, Josué l'homme portant, Josué l'homme spirituel. Il dit Josué le fils de Nun, serviteur de Moïse. C'est-à-dire que Josué a été formé, bon, m pale kreyòl, Josué formé au pied de Moïse. pou Bondye rele w, m gon bann evanjelis ki nan lari a, kiyès ki pastè w, kiyès ki te wen w, kiyès ki mete w? Dans la magie et le mystique, pèsòn nèg pa ka di l masonlòj san l pa inisye. Hey, levanjil gen twòp dezòd wi frè. E se sak fè wap wè anpil evanjelis yo ap preche, de 3 jou yo plase. Ou pa tande yo ankò, swa yo plase oubyen yo vòlè. Kisa k fè m manyen l? La glwa de Dye pa ka manifeste pandan lakay pa ranje. Nou pa ka bay levanjil deyò san laglwa pa manifeste. Figi w make mizè, figi w make ranyon, figi w make tripotay, figi w make koken, figi w make malfètè, ou pa ka fè laglwa. Mwen pap bay yo, map bay nou tout, paske nou tout se menm. Touche moun ki bò kote w la, di fè laglwa de Dye briye. Koulye a gen anpil payen ki kontan wi. Paske n ap bay anndan lakay. Men m ap di w menm si n pa bon, nou pi bon ke deyò a. Anndan lach la, te gen pèp k ap peche. Anndan lach la, te gen watè mouton. Anndan lach la, te gen watè bèf. Anndan lach la, te gen watè kochon. Men Noye te anndan lach la avèk fanmi an. Hey hey! Sa vle di si gon bagay ki pase la, mwen pi bon pase w, touche moun nan di s ou deyò zafè w. Kounye a gen payen k ap vin kontan, ki di yo, e pwotestan yo tripotay vre. Men m ap di w bagay, kite yon bagay gaye la pou wè, mwen avè w kiyès k ap pèdi. Hey hey! Touche moun ki bò kote w la, di m pi bon. Di m pi bon. Di menm si deyò a, menm si anndan gen pwoblèm, men m pi bon. Touche l, di m pi bon kote m ye a papa. Di m pa nan tafya, m pa nan dwòg, m pa nan sa k pa bon. Bagay yo ka mal mache, men m pi bon, m pi bon. Paske m ka jene, m pa ka priye, m rele pastè. Ayayay, èske w la avèk mwen? Hey, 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 touche moun nan, touche moun nan. Di m gen moun pou m rele. M ka gen pwoblèm vre, m ka pa ka manje, men pwoblèm mwen pa sou do m. M gen moun k ap panse avè m. Jezi Kris di kwa, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Men se kiyès k ap panse avè w? Jezi p ap rele m chwal. Jezi pa di si m te la. Jezi p ap rele m chwal. Li pa di si ayayayayayay. Di m pa chwal. M pa animal. M pa bèt. Di m se sèvitè de Dye. A payen genlè konnen yo pral fimen sou nou. Se te pa dezòd frè. Menm si l plase men l anndan. Bon levanjil ka pèse l pow! Menm si l anndan l poko marye, gon levanjil ka fè pow! Paske Bib la di m konsa. Lè mèt la ap tounen, lè Jezi ap tounen, l ap tounen, li va mete lespri l sou moun k anndan yo pou konnen vrè mèt la. M pa konn si w la avè m non. Di èske w la, èske w la? Di kiyès ki mèt ou mwen menm? Kiyès ki mèt ou menm? M leve men m anlè, m dezaktive tout moun ki gen dyab nan tèt yo. Zòn sa a, Bondye montre m gon zanj k ap mache la kon epe tou limen. Ou sot Ayiti, vin chache mizè, bay manti nan peyi a, kounye a w vin fè bagay sal. Bon, lòt Ayiti, bagay sal ou fè yo, kisa l fè pou ou? Gon nonm yo mennen ban mwen nan Jèn Konpas Antonyo a, mwen yo mare l. M di sa k pase l? Monchè, sa k pase l? Li fou, depi solèy leve l fou. M di oh. Misye di l fou. M gade misye, m di, mwen menm m pa ka mennen nèg mare ban mwen. Lage l. Non, li pa bon la fè, m di lage l. Epi l ap vini. Manje kòm pou li tou. Paske m te fè jwe nan karateka. M ap tann li. Èske w la avèk mwen? Monchè, si karateka te ka pare de mo, anpil nèg t ap pran nan cho. Se, aya, ou pa konn la, ou pa konn la avèk, ou pa la avèk mwen. E sa fè m ap di w karateka pa ka pare de mo. Gwo lestomak pa ka pare de mo. Gwo etid pa ka pare de mo. Se pwisans la. Ki, èske w nan sous la? Ou nan sous la? Di m nan sous pwisans la. Epi m lonje men sou mwen, m di l kanpe dwat. Pa fè mouvman. M arete w nan non Jezi de Nazarèt. M pa konn santi tout moun m ap di aswè a, arete yon moun nan fanmi w. Arete l. Arete l. K ap bay dyab manje, arete l. Arete l. Di m arete w. K ap bay dyab manje, m arete w. Mwen arete w. Mwen sezi w. Mwen sezi lisans ou. Mwen sezi wòd ou. Paske laglwa. sou mwen, m arete w o non de Jezi de Nazarèt. Lèzami, zanmi k sou ond yo, m mande ke Lespri Bondye arete lakay mwen tout sa k pa bon. Arete, arete, arete. Kounye a, lè mennen misye ban mwen. Pandan yo mennen misye ban mwen, epi m ap pran toulède, pa gen pwoblèm, e gras la. Epi, lè yo mennen misye, epi fanmi k t avè l la, Cabas Antonio, m sou lèzòd. Epi, non jèn. Epi m gade l, m di, kanpe dwat! Paske m pa ka pale a moun fou. Misye pa pale, m di, fèmen bouch ou, se mwen k ap pale. Epi m di, n ap ba l yon ti pèmisyon pou bon lespri l sou li, pou l ka tande m. Si l pa dakò sa m pral di yo, kite l ale, m ap priye avè l. Epi m di, gwoup Cabas Antonio te la, m gen yon gwoup konsa, m di, mwen pa ka konprann si nou plizyè ansanm pou nou rayisab. Lè Bondye itilize youn nan nou fè yon mirak, Bondye itilize nou, se yon glwa li ye pou syèl la wi. Se yon ekip ki batay la wi. Epi yo lonje men sou li. Di tout moun, m di ekip la lonje men sou li. Yo pa. Epi m di misye, kote w ye la? Misye di, an, yo, m di, èske w vle Jezi? Li di, monchè m poko ka pran, m di, si w pa ka pran Jezi, tounen fou ankò. Rapid. Tounen fou ankò. M di, y ap ofri Jezi, w ap vin fè frekan. Mwen m pa ofri moun Jezi konsa. W ap maltrete Jezi. Bon favè y ap fè w, w ap bat kò w. Kounye a, moun fanmi yo ap di, oh mezanmi, di, moun k ap pale a ka fè dyalòs nan tèt li, nan tèt ou. Menm kote ankò, kounye a, yo lonje men sou li. Ankò, li vini, li di, e, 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 bon, e sa k pase? M di non, m pa bezwen anyen nan men w. Èske w vle pran Jezi? Menm kote a, epi m wè yon kamera vè sou men m, fa, lavi misye ouvè. M di, a bon? Si w vle konvèti, konvèti. Ou pa vle konvèti, konvèti. Menm si w fè m priye pou ou, w ap mouri. M pa priye pou ou, w ap mouri. Lajan bay deja, pa gen lavi pou ou deja ankò. Ou mèt ale, w ap mouri. M di sèl bagay ki ka sove w, se di w pran Jezi ak tout kè w, w ap libere. Men priye pou ou p ap fè anyen, w ap mouri. Epi m di misye, kisa w te fè tonton w fè Gonayiv lè w t ap vini isi a? M di, oh, m di w, si w pa di m m ap di w. W ale, ou pran yon kaye, ou fè ofri yon lajan, ou fè degré pou w vin isit, ou fè non moun ou vin isit, ou fè bagay sou moun ou vin isit. Kounye a, gwosè l di konsa, an, li bay fanmi an tou, li k ap mouri pou kont li. M di non sè, pa di sa. Li di, an, la, yo konnen li pi byen, l al vann fanmi pou l gen kòb. Ah, m ap kite l mouri mwen menm. M di, non sè, pa di sa. Ki a m di, lespri w sou w pale. Misye koumanse pale. Ki a m di, bon, piske w obeyi, m p ap di w lòt bagay. Sèl bagay m pral di w, fi k gen pitit pou ou a, kisa w te pwomèt li? Pa ou vin ap fè gagòt nan peyi a. Li di, bon, lè l t ap vini, tonton an te fè yon bagay pou li, li te ofri l 3000 dola ameriken. M di, oh, e vre? M di, wè tonton sa ou te ofri kòb la? Li poko janm mete yon bon eslip sou li, ni bon soulye sou li. Pou al kot yon nèg, pou wè dan l sal ak tabak, pye atè, bouda chire, pou al voye w nan peyi blan pou vin ranmase lajan, 3000 dola. Si l te bon mezanmi, li ta achte pat, li ta achte bagay. Paske m di, depi m fèt, Satan voye fè moun fè tout bagay. Li mande moun bèf, li mande moun kabrit, li mande moun kochon. Li pa janm mande pat avèk bwòs dan. Se bagay m poko janm wè dyab mande. Èske w la avèk mwen? Mwen m ap ba yo dyab wi, men dyab ap pran kou nan men m aswè a wi. O non de Jezi, si w fache avanse wi. M pa gen pwoblèm avè w, si w avanse pran kou wi. Ou mande tout bagay men w pa janm mande pat avèk bwòs dan. Epi m di misye, men sa k pase, men sa k pase frè m. Misye di, m ap pran Jezi tout bon. Epi m santi yon fòs soti nan mwen, pase li di l ak tout kè l. Epi m lonje men sou li. Misye kòmanse ap souke, tranble, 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 li libere. Misye di konsa, apa m gen bon sans mwen sou mwen, ban m mikwo a. Li di, m vle chante, m gen bon sans mwen, m libere. M di, kounye a, ou fin libere, ou konnen l gratis. 3000 dola w ta al bay tonton sa pou sa w vini an, w ap bay li nan travay legliz k ap fèt la. Depi w vini ou pa janm travay pandan 2 zan, w ap ofri moun 3000 dola pou vin nan peyi blan. Kounya ou te di nan 1 an w ap voye l, kounya men w pa janm travay, fò w degaje w voye 3000 dola. M di sèl sa k pou sove w, 3000 dola sa fò w dakò pou bay li, pou travay pou w rele tonton an. Di tonton, Jezi peye 3000 dola pou mwen, anbake sou Jezi si w vle. Èske w la avèk mwen? Touche moun ki bò kote w la. Di Jezi peye pou mwen deja. Se gade yon glwa k ap gaspiye, mesye. Gade yon glwa k ap gaspiye. Gade yon glwa. Tout di glwa. Glwa. Di glwa. Glwa. E nan Ebre n sot li a, li di, la gloire de son fils. Se reflè ki eksplike oubyen l'expression de la présence de Dieu. E se sa ki pral apwouve l'identité et la puissance de Dieu. Si la gloire de Dieu pa ka manifeste, si la gloire de Dieu pa ka pwouve, si la gloire de Dieu pa ka prezante nan lavi nou, premyèman, lemonn pa ka reflete pa la gloire de Dieu. Ban m nou bagay sèvitè. Gen moun, menm si l pa vle konvèti, depi l nan kwazad la l ap konvèti. Bon, ban m bon temwanyaj. Avan m konvèti, an 97, an 95, Mwen sot Site Solèy. M te gen Maldini, Sonsonn, Félix. Nèg yo konn vin lakay mwen Jakmèl. Pase m gen yon mesye ki te plase ak yon sè m. Yo konn pote katouch pou mwen. Epi nèg yo pote zam pou mwen. Men mwen menm mwen bay nèg yo priyè mistik. Gen yon nèg. Misye bandi anpil men mwen pè misye. Misye pa konn pa dyab li pa anyen men m pèl paske son nèg ki bandi men m bandi tou men misye pèm paske l konn se dyab mwen ye. Kounya m di fòm fon teke misye poum fè misye pèm pi byen. Epi m avanse son lè pou misye pou m di misye m sot a misye. M fè yon ti senp bagay mistik devan misye. Misye pran presyon. Kounye a l mande m pou m vann li priyè. Kounye a m di si m ap bay nèg sa priyè kounye a, men priyè l mande m yo se priyè pou batay. Sa vle di priyè pou pa pran kout kouto, bagay sa yo, pou fè kouto tounen fèy kann, bagay sa yo. Se sa l mande. M di bon si m bay nèg sa bagay sa, l ap ban m kou. Pase nan bèl glwa. Epi m lè m parèt, kounye a m di misye, w ap ban m yon ti kòb, misye ban m kòb la. Kounye a m ekri anpe priyè pou li. M fè priyè, m fè priyè. Mwen fè priyè yo. Mwen fè bagay pa m wi. Mete mo, mete mo, mete mo. Mo m pa m konpoze mo. Kounye a, m di misye konsa, priyè a gen ennan pou l aktive. Si w al goumen kounya w pran nan cho. Misye rele Kende. Kende Fleurante. M di misye konsa, priyè sa a, se aprè ennan. M di avan w rive, poko atake nèg. Resite sou zòrye w anvan. Misye di m konsa, lè misye vini, li vin chèche kòb li. M di w vin chèche kòb. M di w se ennan. Kounya sa m fè misye frè pa m, m a misye n mawon baton. Nan mawon baton. Lè n mare baton, kounya gon jèn gason k rele e Santo. Men bon non misye rele Bouka. Li chante nan koral legliz. Men dat kanaval, rara, madigra l pa nan koral. Kounya nèg yo fè kò pou bare m. Epi yon lè, misye, m di m ap pran misye konn kote m ap pran l. M al tann misye. Epi lè m al tann misye, monchè, gason m, mouton baton pou misye. A nèg, m pa kache di w, nèg pran baton. Lè m fin antre nèg yo m ba bon baton, men nèg yo gon plan sou mwen pou yo frape m. Epi m ale Site Solèy. Monchè, m gon achte yon gwadyo bòks yo sou nèg Guantanamo yo, epi m mete 2 9 milimèt anndan l. Epi depi nan chak pòs yo t ap fouye moun, epi m pouse yon mizik wawa avèk Azò gen Félix, m t al jwe nan Azò. Epi m pouse yon Azò nan chak kafou yo. Tèt mwen mare a yon mouchwa wouj. Ponyèt mwen mare, m gen 65 mouchwa. Lè m parèt, Rara m pral jouke. Fò m jouke rara m pou l sòti. Epi m jouke rara m. Lè m fin jouke rara, gon dam ki rele Priyèn. Yon granmoun 100 dan. Yon dam 100 dan, men yon sèvant de Dye. Li jwenn mwen nan kafou, m a 65 mouchwa sou mwen, mare nan senti m, ponyèt mwen, nèg an de djang. M parèt nan premye kafou, m al pale ak kafou a, bann rara m ap pase la, fò m sonde kafou sa, si m pa gen pyèj pou yon sik an zo m yo. Men moun k ap sèvi dyab, li fò chyen wi frè. Epi, lè m parèt, m santi m enève. M enève la. Pou mwen sa dyab mechan l frekan. Dyab kote w ye la nan tèt moun. M pase pou zanj Bondye, pase w kalòt. Paske w pat kreye lòm pou lòm sèvi dyab. Dyab rele lòm chwal. 3, 4 jou san benyen. Mouchwa nan senti m. M parèt nan premye kafou, m fè sa m fè sa a. M fè dezyèm bagay mwen, epi m jwenn Briyèn. Granmoun nan di m konsa, Ti pitit, Jezi renmen w wi. M gade l, m di, Li renmen w pase m? Kiyès ki Jezi sa a? Epi m met men nan pòch mwen, on makout nan do m. Men dyab frekan, li fè, dyab fè moun granmoun. Ou pa gen moun wè yo granmoun avan lè yo. Yo granmoun ki jèn gason wè ki fini, tout dan yo sòti deyò, kou yo lonje, santi tabak, fè makak. Kounye a m vin gon stil, m gon grenn gogo, a on grenn alonj 3 mèt dèyè tèt mwen. Men gen moun ki fè l ki pa konn sekrè a. 3 grenn gogo m genyen yo, se 3 espri m met dèyè l. Lè m fin fè on bagay la, m sekwe l pa! M kanpe la, w pase w kouri, m kanpe la. Ayisyen se makak, yo mete tout bagay. Gen Ayisyen ki te Ayiti byen pwòp. Depi li isi, lang li pèse, dan l pèse, bouch li pèse, devan l pèse, kò l pèse, li vin isit, l ap imite blan. Pa di m ba yo, m pa nan voye moute. Se levanjil nou tout jwenn. Pandan m rive, sèvitè m, m parèt nan kafou a. Dam nan di m sa. Li di m, ti pitit, Jezi renmen w. Epi m ta pral di l yon betiz, men manman m te aprann mwen respekte granmoun. Epi m gade l, m tonbe ri. Li di m, ri pa ri, Jezi tounen nan sa w ye la, lanfè dirèk. Lè l di m lanfè a, m di, sa k lanfè menm? M ale kote yon nèg ki sèvi ak pè. Misye rele Andréans Félix. Andréans Félix, w ap tande m Jakmèl, trè pwochènman, radyo TV la pral enstale lòt bò a. M panse w k ap tande m paske frè m yo ka branche la. Yo pa konn Jezi men y ap tande m. Epi, pandan Andréans, m di sa k lanfè? Li pale m lanfè, pigatwa. Mezanmi! M di a men gon chans toujou si gen pigatwa. Kounya, li mennen m kot pè a, m pa satisfè. M ap bat tanbou nan legliz katolik, m ap boule nan kalbas, m ap rele Sen Jak Majè, m al rale pran, m al pran lostri nan legliz katolik pou m sòti rara m. Epi anvan rara sòti, m voye yo al pran premye mès. Sen Jak Majè, Legba. Gen de Legba. Gen youn ki nan tèt yon moun la a. Li fè l fimen anpil. Se yon jèn gason. Ou p ap janm anyen nan vi w. Si w vle, w a pran Jezi. M pa fòse w fè l. Kounye a, men, mwen gen yon Sen Jak Majè ak Legba. Legba gran chimen. Lè m rive devan, kounye a, m pran konsilte espri yo pou ban m sa sa vle di. Lanfè. Bagay la toumante m. 96. Bagay la toumante m. 97. M parèt devan manman m, m di manman m konsa, men papa m gon defo, papa w ap tande m. Chak papa wè bann rara m sòti, m avèk on jo nan men m, m ap voye nan on baton yo rele jon. M voye l anlè, m fè l kanpe, yo danse, yo tounen, vire ak bay misik. Kounye a papa m di konsa, mezanmi, pitit mwen gen gwo relasyon. Gwo relasyon. Kounye a gon direktè lekòl a Jakmèl, m ap di w bagay, se pa kras ki fè nèg pa sèvi dyab. Gwo depite ap manje ak dyab ap fè ou latè. Gran papa m pa konn li, depite lakay li, majistra lakay li, yo pa konn li, ou fè klas filozòf. Gon bagay m renmen nan Jezi, menm si moun nan sòt, lè m di sòt dan le sans literal, lè moun nan pa konn li. Men kay bòkò jamè. Depi lan Jezi kay bòkò jamè. Nèg la sòt, li pa konn li. Menm non l, si l di A, s on fomi k mòde l. Ou pral lakay li ou fè filozofi w nan inivèsite. Men si gran nèg Ayiti, gwo nèg ki fè gwo klas, k ap bwè dlo nan rigòl. Humm mesye pase m pa ta sèvi Bondye Kris si w m pap sèvi w devan depi jodi a la avè m pase m prè pou m ale tounen nan dyab non dyab se chen mwen menm m rayi dyab. Dyab fè manman m pase mizè, li fè frè m pase mizè, li fè kouzen m pase mizè, li fè fanmi m pase mizè. Men fanmi m k ap koute m la, lè w gade frè Wil, yon nèg byen kanpe, byen abiye, papa m mete vès sou li, se lè l t ap marye sèlman, avèk te gen yon antèman m fè l kado vès. Pou m pa ta sèvi levanjil, pou m pa ta rantre nan Bondye, leve men w nou menm ki nan Jezi. Kontwole mikwo m nan ban m ti volim silvouplè sèvitè. Fò m diminye vitès mwen. Pandan dam nan fin di m sa, li di m konsa, li di m konsa, Dakò, pa dakò, Jezi vin jwenn ou kote w ye la. Lanfè dirèk. Kounye a men bann rara m fin soti, m fin jouke bann rara m 97, m vin manman m di manman mwen m pa fè rara ane a non. M pa fè rara. Bann m pap soti. Kounye a manman m pè ak yon matant mwen di kontra m nan, ou konnen fò w fè kontra avèk dyab. Bann rara pa senp. Ni madigra. Fò w fè yon kontra 7 tan. Men m gen 5 an. Men kòm se pa dyab m achte, se yon dyab ki reklame m. Lè de bò, m fè sa m vle, m gouvène papa m jan m vle, ni grann mwen, m fè sa m vle. Kounye a menm, yo di m non! Tann 7 an rive pou kite m di non. M rive kot frè Jòb, m di Jòb Antwàn, kontwole, kontwole speaker a pou mwen sèvitè, Jòb Antwàn, gon ay k ap ban m pwoblèm. Pandan enjenyè son an sèlman li pa la, yon moun ki enjenyè pito pa, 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 pa ban m dwèt. Se mwen. Kounye a, pandan mwen rive, men sèvitè de Dye sa a, m di Jòb, montre m sa k lanfè. Frè Jòb Antwàn, Frè Jòb Antwàn, se la m te bezwen touche avè w ki fè m pran istwa sa wi. Li ale nan liv Jozye avè m. Jozye chapitre 6, vèsè 7. Epi l di, Bondye di Jozye, w ap fè tou vil la pandan 6 jou. Nan 6 jou. Kilè l ye? Kilè? 9 è 20. 9 è 20. 9 è. Kilè l ye la? 10 è l fè la? Ok. Leve men w. Leve men w. Leve men w pou m tèmine. Paske m pa vle twomatize. Leve men w. Leve men w. Di, la glwa de Dye parèt nan vi m. La glwa de Dye desann sou mwen. La glwa de Dye manifeste nan vi m. La glwa de Dye rantre nan mwen. Ban m fè yon ti bak nan temwayaj la. Lè m rive, kisa k fè m touche m di w? Jan m touche istwa sa avè m. Pandan l ap pale m istwa avèk Bib la nan men m, epi m gen yon bagay k ap travèse m. M di, m genlè pa fò. M genlè pa pwisan. Petèt m ap di sa. M di, m pa pwisan. M ap doute nan tèt mwen. Epi m di, a, m pa gen fin pale a, m ale, m di, a, fò m fè yon sòti aswè kanmenm. M sòti. Gon nèg ki rele Ti Wil Cheri, siyati l. Misye ap viv Sendomeng, La Punta Pescadora. Epi m di, Wil, Ti Wil, n ap sòti aswè a wi. Bon n ap deyò. Epi m Gon fòm pou sonnen pou rele nèg pou nou yo. Toutoutoutou toutou. Epi m rele avèk kòn mwen. Bann sanble. Met fanm mwen deyò. Epi nèg yo te fanm dèyè avèk Wil. Makout mwen nan do m, m ap mache. M mache, m mache yon jan mwen. M mache paske se chèf mwen ye. Epi kounya m di bann nan, m di Wil kite bann nan ale. N ap kite bann nan fin avanse. Mwen m ap tounen. Men gon bagay ki rive. Ou wè lè moun yo sòti vandredi sen an, toutotan jou a pa fin konpli, ou pa ka benyen, ou pa ka al lakay ou. Paske se konsa w fè kontra. Paske si w manke benyen, dekrè m met sou ou a ap sòti. Paske w ka pran nan poud. Mezanmi gade mizè dyab fè moun. Si gon majò bò kò la, vin demanti m si w kapab. Si se ti malfèktè, bagay mache atè, pye sal, bagay sa yo. Ou konprann mwen? Ou pa ka ale. Pase nan beny m fè nan gwo chodyè a, avèk dekrè nan boukan, ou pa ka ale pou al benyen. Tout jou sa, nèg ki gen madanm yo, yo kouche avè l konsa. Se! Ala move sant dyab genyen. Ala move sant. Moun k ap sèvi dyab. Moun k ap koute m sou lèzond. Fon kòlè non. Bay dyab yon kout pye voye l ale non. Gad yon jèn gason m ap gade. Gad kèm se bwòdè. Sa vle di ou bwòdè pase m wi nèg. Pase m pa renmen nèg abiye pi chè pase m, men m santi ou bwòdè pase m. Kounye a, lè m gade tout jou yo sèvitè, m deklare ou pa gen dwa janm an pàn vès. M deklare pou gen ou pa gen dwa an pàn soulye. Pandan tan sa w konvèti a, se pou Bondye kenbe w. Lekòl ou pa dwe kòmanse kounye a, lekòl ou dwe kòmanse aprè. Fò w mi anvan pou pran lekòl la. Kounye a, pandan mwen menm, m rive, sèvitè, bann nan, kounye a men mwen m ap tounen. Gon nèg ki tann yon pyèj pou mwen mwen menm, avèk Wil, l ap tann mwen. Pase gen yon ti konfli, de bann yo, gon bann t al bare m bloke l. Lè m bloke bann nan, yo di y ap jwenn mwen lòt ane. M sa kote yon lòt nèg ki pi wo, men l pa konprann mwen m se ginen, li se achte. Pase m ginen, m pa bezwen pale pou m fè. Epi 6 janvye grann mwen pral mouri. Grann mwen mouri a 66 an. Li mouri 6 janvye, li fèt 6 janvye, li mouri 6 janvye a tou. Kounye a men mwen menm ki rive, bann nan avanse m fè bak. Lè m fè bak avèk Wil, m rive nan yon kafou. Ekip Nisi, m te moutre w kafou a e m te moutre w mesye a. M te pale ak mesye a devan l. Misye te jwe jiskaprezan. Lè m rive nan kafou a, m ap tounen. M wè yon gwo boul dife bare m. M tonbe ri. Ase m wè sa se jwèt. Si tounen m ap tounen lapli mwen menm. O o! M fè bak plap! Epi m koumanse ret atè. Anyen pa mache non. Dife a la pi rèd. M pap vin di w bagay pou fè w kwè nan levanjil non. Levanjil deja sifizan pou w kwè ladan l. Si w vle kwè, kwè. Men m ap di w, dyab se fatra, se chen li ye. M fè w bak plap! A, m wè bagay la pa mache. Kounye a, men Wil bò kote m, misye konn se chèf li m ye, se bedo m li ye, m pa ka moutre l se bagay la pa mache. M di Wil, ti jwèt sa yo nou pa pran ladan l, rale zam ou. Wil di m se rale zam fimèt la. M fè yon dezyèm bagay ankò, anyen pa mache. Ki a m di Wil, m ap fè yon blag a misye, paske fò m fè yon bagay pou m pran, fò n pran misye, n ap tou fè l fè bagay nan rara, pou n fè l fè bedo rara nou, zonbi rara, n ap pran l. Men m di misye se, li fò anpil. Men e pa ale m pa ka ale frè. Kafou ale 4 kafou men l gon non m pa benyen bay non l. Epi menm kote a, m konnen kafou a kòman l rele m rele mèt kafou a, m pa jwenn li. Misye tounen, misye, misye tounen, misye tounen yon gwo boul dife. Epi m di Wil kenbe do m, nou prale. Misye kenbe m, anyen pa mache. M di ayayay. M di bon, m di bon. Kounye a m koumanse santi m koumanse pè. M di bon, kòm ou bare m, ou pa vle m ale, n ap fè nwit la la jiska maten. Paske sa m konnen, n a ka fè jounen an, gon degre w pa konnen, Paske gon bagay m gentan sonde l, li pa banm pase, men gen yon bagay li pa konnen. Sa m pa konnen an, se pou m mare yon dyab, se pou m bloke yon rejiman. Epi m fè pap, m desann, epi m rale pye pantalon m, chemiz mwen, m fè yon degre, epi m rale yon twokèt, avèk mayo m, m depoze l. Plap, m mete jenou sou li. Misye kanpe. Inèdtan, ba. Dezèdtan, ba. Nou la wi. Nan sere an wi frè. Nou la. Nou ret la. Dezè di maten, nou la. Twazè di maten, nou la. A, paske m konnen gon dat li pa ka pran. Li pa ka pran non. Paske si l pran, li ka tou ret konsa. Mwen menm mwen moun, li pa moun. A, m bloke l. Lè m kenbe misye, epi mwen di fè fè. Misye kanpe. Lè misye ap detounen, m di, oh! M ap site non misye mwen menm. M di Serès! A pa se ou k bare m? Ou nan ou bare m? Misye yon granmoun li ye, li ta papa m wi. Epi m rale 9 milimèt la, m di plap! M mennen m ale. M di mennen m ale. Misye di devan, m di non w ap mache. Ale. Lè misye mennen m ale. Ekip m isi pandan m Jakmèl, m kwè sa Serès ki vin mande m kòb. M di, o! Sa ka fèt nèg? Ou poko janm pran Jezi? Ou pa kijan w sal? Konsa m di, devan tout moun yo. M di, ou pa chante bare tounen dife ou bare m. Kounye a tounen dife pou wè m montre w bagay. Leve men w anlè, leve men w anlè. Kriye alelouya! Ekip Nisi w ap tande m, ou te prezan. Frè Anèl, tout nèg yo te prezan. Jakmèl. Li di, non monchè, ou konnen kounye a nèg, m konnen ou de gwo wo. M di non pa de gwo non, nonm ki fò. Epi misye di, monchè, kisa w vle m ede w? L al dèyè dlo pou n benyen, li pran swen l pou l bay pou nou. M di, kilè w ap pran Jezi? Misye tonbe kriye. Sa k pase, lespri pa bon sans se kounye a pa sou li. Pase yo dejwe l ak yon poud sigarèt. Si w se yon bon bòkò vre, bòkò pa konn bon non. Si w se yon bòkò ki fòme, ou p ap fimen. Si w ta fimen, w ap fimen lakay ou. Si w bwè, w ap bwè lakay ou. Men bòkò ki ti ap bat kò yo, ti malfèktè fè moun pè, anyen tonton. W ap bwè nan lari, fimen, w ap anyen. Men kòm Satan se yon bèt ki sanwont li ye, li fè tout moun sanwont. Paske depi moun nan ap bwè fimen, li bwè nan tout boutèy. Li pa janm gen wont. Kounya, men misye fin mare m, misye mennen m ale. Lè m antre lakay mwen, m di Wil, monchè w konn sa k pase? M ap defann mwen la kounya, m bezwen defann mwen devan misye. M di w sa k pase men nou konnen, e lè m t ap sòti a, dyab la te di m pa sòti. Li te di m pa sòti, se sa fè misye mare m. Paske li te di m pa sòti. M al sòti, li kite m. Misye di, monchè oo. M di misye, m di misye, m p ap ret ankò non. Li di mwen prale. M di, m pral legliz demen maten. Sèvitè. M di si w vle arete w menm, m prale. Sèvitè m. Dimanch maten, Jòb pase chache m. M al kot Jòb, m di Jòb, m ben al legliz jodi a. Li ban m yon kòl, li ban m yon chemiz. Lè m rive lakay mwen, m mare, li mare kòl la pou mwen. Chak m mete kòl la, m malalèz. M mete kòl la, m pa konprann mwen. Kounye a, m pran kòl la, m plwaye l, m plwaye l, m plwaye l, m voye l nan pòch dèyè m. Lè Jòb mande m kot kòl la, m di m bliye l lakay. Lè m rive legliz la, m chita. Y ap mande tout moun ki konvèti, bagay sa yo, m chita, mwen menm m ap pale, epi m di, a mwen m konvèti deja. Epi yo pale, yo pale. Men, gen anpil moun mwen chita kote yo konnen m, se bò lakay mwen yo ye, yo tande pale de mwen, se lakay mwen legliz la ye. Ki k pè m? Epi m kanpe. Lè y ap mare yon priyè legliz la, fè plap, m kanpe, m kanpe. M di, bonjou! M avanse, m di bonjou. Ka pastè André Cius soti sou cha l desann. Li di sa w vle. M di jodi a, m bezwen moun ki pou priye avè m. Paske m pran Jezi kòm sovè pèsonèl. Li di kòman sa? M di Jezi se pa moun ki bay li. Se ou k pou pran l. M bezwen moun inisye m. Epi l di m konsa, yo pran chèz. M di pa ban m chèz. M pa benyen chèz. M pa benyen chèz. M ap pale konsa. M di m pa benyen chèz. M di kisa pou m fè? M di ajenou. M di ajenou. M fè ajenou. Epi yo di m, yo met men sou mwen. M di kounye a m bezwen yon vèsè pou n ban mwen. pou m resite vèsè sa, pou m pa janm tounen nan lemonn ankò. Yo ban mwen Pwovèb 20, vèsè 25, Malè ak yon moun ki pran yon angajman sakre san l pa fè yon ve. Lè m fin site vèsè sa, kounye a gen yon sè menm legliz la ki gen foli ranpli, se yon sekrè m vin chèche legliz, e pa konvèti m konvèti vre. Dyab ki montre l wi. Gwo sèvitè Bondye m ye kounya. Si w wè l atè l kounya. Manti wi. Rèsèlè wi. Li di konsa, pa fè m pa fè m twòp konfesyon. Se yon degré m vin chèche. Pase rara m poko sòti. Vandredi sen. Epi menm kote a, lè tout nèg yo tande m antre legliz, m al kote Pyè Lwi, m al kote Edson Tibo, m al kot Sanba Raram, m al kot Bedoum, Wil pa dakò, Ti Wil pa dakò. Lòt 9 nèg yo ki te nan bon sekrè mistik la avèk mwen, yo di, si w fè wout sa a, kite w te chèf, m ap suiv ou tou. Nèg yo suiv mwen. M antre legliz avèk yo tou. Kounye a yo vin pè pi rèd, yo di konsa, s on kòk vini, fò n veye yo. Kounye a m kanpe legliz la, mwen di konsa, kisa m bezwen fè ankò konminyen, konfime, kisa m fè ankò? Konsa m di yo. Yo di batize m, m di batize m jodi a. Yo di m non. Yo di se, wè se degre l vin chèche. Men mwen menm pou m ta sèvitè de Dye, pou m sou chè legliz, pou moun a dyab nan tèt li, pou fè m met men sou li, pou dyab sa vin fè degande, li pap kapab, pase m dezame l. Menm kote a, lè pastè fin priye pou mwen, tout chay ki te sou do m yo, m santi m lejè. Ou pa santi sa yèswa, ou pa santi w lejè, lejè, ou pa santi w te lwen, ou pa santi sa? M santi m lejè, m lwen. Kòmsi m pa konprann moun. Frape men nan men m. Yes. Pase ou goute bagay la tou. Pase m pap ba w manti, w ap tande sa m di a. M santi m lejè. Epi m santi m, m santi m lejè, m ta vole. Si m te ti zwazo, mwen ta vole kon yon pijon. Lè m tande sa y ap chante a vre, yo konn sa y ap di a wi. Si m te ti zwazo, m ta vole. Vole, vole, vole nan dezè a tankou avyon. Ou pa konn kantik sa, ou pa konnen, nou pa konnen. Se ka Eklesias ki konnen. Kounye a menm kote a, lè m santi m lejè, epi m parèt devan, nèg yo fè yon bann rara. Tande m pral di w byen wi, se sou ou m pral rive frè. Kounye a, lè m rive legliz la, kounye a vandredi sen yo pa wè m. Bann rara fin jouke yo, benyen pey, yo rele dyab pa vini, yo di y ap vin chèche m. M di pas, lè m sou wè m la, y ap rele m wi. Y ap rele m wi. M di gon nèg ki konn sekrè m nan l ap rele m. L ap rele m. M di l ap rele m kounya. M di misye rele m kounya. Li di m di wi pas l ap rele m kounya. M di pas l ap rele m men l ap rele m. Epi l ap rele m. M di pas kenbe m pas l ap rele m. Pas kè kenbe m. M di l ap rele m pas l ap rele m. Pase gon kote l ap rele m. Epi menm kote a lè pastè kenbe m. Epi m repete 4 pawòl. Mwen di konsa, mwen rantre, mwen pap sòti, mwen pap bay, se mwen kap pran, Jezi anwo m, Jezi anba m. M fini wi. Lè m fin repete mo sa, m vin gon fòs. Sa pa sifi toujou. Kounye a twazyèm jou a ki se dimanch Pak, devan legliz la, yap ban m temwaye, nèg m chita anlè a, nèg yo vin ap, se rara pile! Bann ap pile. M di pas, m gon pwoblèm wi pas. M anvi danse anlè a wi. Chalè pa anndan m wi. Bondye beni w wi. Kisa sa m vle di w? Sèvitè a byen abiye se vre. Se pa lè l fin foure legliz la pou legliz abandone l. Fòk nou vizite l. Fòk nou ankouraje l. Fòk gon moun ayayay m pa konn si w la avèk mwen non. Pase lè w te nan dyab, gon siy y ap rele w. M di pas, pase kote w m di pas, mwen tande l la, ou p ap tande l se mwen k ap tande l. Kòman fò moun dòmi nan kabann li m fè l leve ak bannann la m fè w leve m lage l piw piw nan tèt ou si w anvi jwe non e sa fè yo di lè yon rejim ap sonnen la lè w wè l pre w l pi lwen lè w wè l pi lwen w li pi pre w paske n konn tounen an bann tou kounya pandan. M di pastè sa, pastè depoze men sou mwen. Pastè di konsa, mwen dekonekte w ak tout pwisans malifik demonyak, mwen konekte w avèk la pwisans de Dye. Li di, vous serez un prédicateur mondial. An 3, maladi pap ka kanpe devan w. Nan ou menm, sòsyè pap ka kanpe devan w. Pastè pwofetize sou mwen wi. Te ka pwofetize mwen, pwofetize mwen, pwofetize. Epi kounye a men swiv. Mwen m defann yon ti bòkò vin kanpe la. Si l kapab. Kounye a, lè pastè touche m. pastè Madè Chal kwaze avè m, li te poze men sou mwen, menm bagay la. Epi, lè m pran Jezi kounya, moun yo ap fete. Bon, la. Epi m di pastè, on lè, gon blag m ap ba l yon lòt lane. Epi, m di pastè konsa. Epi m di pastè, fò m avanse sou bann rara. Pou m al fè yon fas kare avè l, paske m santi m gon bagay ki touche m. E sa fè m bezwen di w, ou pa ka pastè pou w pa gen onksyon. Paske nèg pa ka bòkò san l pa gon dyab avè l, men e ou menm ki pastè kiyès k avè w? Ki onksyon k anndan w? Ou pa ka predikatè pou w pa gen onksyon anndan w. Pou m fini avè w, pandan gran papa m di m, oh, li se kòk chante, zonbi pa vire senti pase l, m ap tounen sou de pye, pye kase, je pete. M di papa ou konn sa k pase? M ap chante antèman mwen menm. Kounye a pandan m legliz la, li te konn ap kouri dèyè m. Tout asèn jou m ap kouri. La yon manchèt pou l ap kouri dèyè m. Epi pandan m legliz la, yon lè m di pastè, yo di m gran papa m deyò a wi. M p ap kouri pou li non mwen menm pastè m ap kache twòp. M kouri twòp, m konn kouri m tonbe. M di m p ap kouri pou li mwen menm. M di yo di m deyò l ap tann mwen. Fò m sòti mwen menm. La manchèt li. Epi m sòti. M di papa, se mwen bezwen pa vre? Jodi a, mwen te konn kouri pou ou, men jodi a m p ap kouri. M di, bon, kòm etan done ke se dyab ki nan tèt ou vin chèche m, m p ap kite w avanse sou mwen, men m ap avanse. M fè pap! M avanse sou papa m. Misye rale manchèt la sou mwen, fa! Epi m lonje men sou li, fa! Fa! Misye fè po! Li kouri. A m kouri dèyè l. M kouri dèyè l. Lè m ap kouri dèyè l, 16 moun vin pran Jezi kòm sovè pèsonèl paske yo konnen granpapa m pa pote, pa manje, pa te frèt. Jezi devan Jezi, pa gen montay ki pi wo pase montay sa a. Leve men w pou m fini. Ban m, mete m lè. Leve men w. Leve men w. Leve men w. Konbyen moun ki ta renmen tout dyab k ap kouri dèyè l pou yo kouri depi aswè a? Leve men w. Lonje men w. Lonje men w. Genyen pwisans, genyen pwisans. Pyano a sèlman. Genyen pwisans nan amou Sovè a. Sèlman kwè nan Jezi. Kijan gras li sifi. Genyen pwisans, genyen pwisans, genyen pwisans, genyen pwisans, amou Sovè a. Sèlman kwè nan Jezi. Waw, kijan gras li sifi. Leve men w pou di, gen delivrans. Pandan zye m ouvri a, m wè yon kab k ap desann. Sèlman kwè. Pi ba pyano a. Jezi, waw, kijan se sifi. Waw. Kòd yo kase. Batè a. Kòd yo kase. Kòd yo kase. Nan amou so. Mizisyen yo, pi ba pou mwen sèlman. Sèlman kwè nan Jezi. Waw, kijan gras isi. Oh, mwen libere, mwen libere, mwen libere nan amou Sovè a. Sèlman kwè nan Pyano anpil vwa. Wè kijan gras isi. Moun k ap fè bakòp yo twò bon pou mwen. Gen delivrans, gen delivrans, gen delivrans. Desann akonpayman yo pou mwen, vokal yo. Sèlman kwè nan Jezi. Waw, kijan gras isi. Oh, kòd yo pete, kòd yo pete, kòd yo pete nan laglwa Senyè a. Sèlman kwè nan Jezi. Waw, kijan gras isi. Oh, chenn yo pete, chenn yo pete. Frè David, kote w prale la? Chenn yo pete nan laglwa Jezikri. Sèlman kwè nan Jezi. Oh, kijan gras isi. Oh, nanm mwen libere, nanm mwen libere, nanm mwen libere nan amou Sovè a. Oh, sèlman. kwè nan Jezi. Viktwa nan Jezi, Sovè a pou toujou. Amen, amen. Viktwa an Jezi, Sovè a pou toujou. Kris ban mwen, Kris ban mwen, amen. Laviktwa avèk san, amen. Li te renmen m avan m konnen l, men jodi a, nan lanmou sa, Kris ban mwen laviktwa avèk san. O Jezi ban mwen, Jezi ban mwen laviktwa avèk san. Se Jezi ban mwen, Jezi ban mwen, laviktwa. Kèlkeswa kote w ye a, se pou libere. Pour les adventistes du septième jour, Dieu créé l'homme sou septième, sixième jour a, septième jour Dieu repoze. Sa vle di, men Dye kreye lòm, tankou m te di se pa yon koyensidans ki genyen nan liv sa, Jozye chapitre 6, se pa yon koyensidans. Piske lòm kreye aprè sizyèm jou a, se sa k fè nan Jenè, nan Jozye 6, Dye pral moutre la puissance et le pouvoir et la gloire et l'empreinte li, paske lè Dye soufle sou lòm kòm labou, ki vle di labou a ki se matyè a, Dye antanke le divin pral fè le kontak avèk lòm, li mete l mane lòm, li vin gon kontak, yon relasyon. Yo rele sa nan langaj teyolojik, Dye mane lòm, le contact entre le divin et l'homme. E Dye rive nan larin de lòm, li soufle le souffle de vie, ki se neshama lòm kanpe sizyèm jou a. E sa k fè Dye di Jozye, pandan 6 jou, w ap fè tou vil la. W ap pran sèt sakrifikatè, sèt twonpèt. Epi Jozye, l ap repete. Epi lè l fin di, men kantite moun pou seleksyone, tout sèt. Epi di setyèm jou m te repoze a, se pa fatige m te fatige, se pa kò m ki te kraze, se idantite m ak laglwa m t ap pèfeksyone sou lavi de lòm. Piske dan le jaden, lòm pèdi Lanprent e lidantite, sa fè m santi lè w fè salte nan prezans Bondye, gon bann pòt ou ouvri pou dyab fè gagòt nan vi w. Kòman fè gen mari w gen moun ki pa kouche ak nèg, gen moun ki pa gen lòt mennaj sou moun, men nan whatsapp li, li gen mennaj. Pase toujou gon boubou l ap ekri pandan mari l dèyè do l. Kite m preche, ou kite m preche. Toujou gon moun l ap karese nan telefòn. Oh, gad kijan misye bèl mesye. E pa nèg mwen yè swa? Oh, vin jwenn mwen. Vin balo, vin balo. Mesye, gad on bagay. Woo, gras, oh, monchè, oh. M pral fè on sin senbolik. Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. M ap fè on bagay senbolik. Sa m jwenn nan bous mwen nan moman, m ap mete l nan men w kòm sin senbolik, menm si l pa gwo. M ap fè jès sa avè w pou w pran boutèy dlo ladan l. Sèvitè, gade gras li, gade levanjil. Yè swa pa t konsa, gad tèt ou, gad ti cheve w, kenbe sa nan men w. Menm si l pa gwo, kenbe l nan men w. Kenbe l nan men w. Sa se yon sin. Mete l chita bò kote nou nan moman pou mwen. Kèlke minit. Gade sa Bondye ka fè. Gade sa Bondye ka fè. Li la pa wè l. Gade sa Bondye ka fè. Nèg la bèl. Nèg la jènjan. Ou se yon bèl predikatè. Bondye pral leve w. Ou pral kanpe pwòp, sèvitè. Ou pral nan gran ran. Kenbe men m, sèvitè. Gade sa Bondye ka fè. Touche moun bò kote w la. Di, gade sa Bondye ka fè. Mesye, pou m pa ta sèvi Bondye, sèvitè. Pou m pa ta sèvi Bondye. Mwen menm ki chita nan biwo m, pandan. Pandan m pa etidye, m pa gen diplòm pou m chita nan biwo bank santral, pye m kwaze m ap pale ak chèf. Paske lè w ap pale ak chèf, pye l kwaze fò w ka pye pye w tou. Paske se de gran nèg k ap pale, pye m asouke konsa. M pa konn si w la avè m, kwaze pye w kote w ye a. Fò w kwaze pye w. Fò w kwaze pye w. Fò w kwaze pye w. Men sa Jezi ka fè. Si te gen kamera pou fikse sèvitè sa pou m wè. Gade sa Bondye fè. Gade eta l te ye yèswa. Gade sèvitè a pou wè. Gad sa Bondye fè. An nou di mèsi Seyè. Pandan Dye di, m ap moutre w sa m peze. M ap pale bon kreyòl avè w. M ap moutre w sa m peze. Jozye, se pa bouke m te bouke. Se pa dòmi m t ap dòmi. Mwen di setyèm jou a m repoze. Gen anpil moun ki konnen Bondye konn repoze. E sa k fè al nan tou dyab pou ou. M ap di w aswè a, Bondye pa gen lè l pa repoze. Bondye pa gen lè. Li di m avèk ou jouskaske sa fini. Lendi Bondye avè m, madi Bondye avè m, mèkredi Bondye avè m, aya mèkredi, jedi l avè m, vandredi l avè m, samdi l avè m, li la pi rèd. Gon predikatè k t ap preche, ban m di ti mo sa l te di a. M p ap di ti mo non, bèl mo l te ye. M envite l preche mwen nan kwazad. Misye di gon bagay. Oh Seyè, lonje men w sou frè David. David se pa sa David a non, David Paulina. Paulino m kwè. Seyè men David devan w. Li te preche pou mwen an 2015. Yon bèl tèm, li pa two ta pou Jezi. Se te tèm kwazad nou an. Li te di yon bagay ki te fò. Men misye chite kounya. Li chite kounya. M lonje men. Ke lonksyon anndan m nan Al frape David kote li a rapid o non de Jezi. Gon bagay li te di ki te enterese m. Li di masonlòj yo gen 33 degre. Jezi Kris a laj de 33 zan, sa k rive Jezi? Li kòmanse ministè l. 3 zan 6 mwa, gon bagay ki pèse. Masonlòj yo gen 33 degre, men nou lè kretyen, nou gen 66 degre. Poukisa l te di sa? M te renmen l. Li di Jenèz s on degre. Egzòd s on degre. A, ou pale avèk mwen. Ou pale avèk mwen. Li di konsa, ou gen 33, m gen doub mwen menm. Kounye a m ta renmen pou di moun nan pase doub la. Lè sèvitè a fin di nou gen doub la, epi m pran mikwo a, m di, ann pase doub la. Pase gen mòn w ap moute, se doub la. Kap, kap, pase doub la. Dyab kanpe devan w, pase doub la. Y ap kouri dèyè w, pase doub la. Y ap bat ou, pase doub la. Y ap voye w an ga. A m pran mikwo a nan men misye m preche wi. Lè l di 33 degre a doub, m pa pran mikwo a m di pase doub la. Oh leve men w bay Bondye glwa. Di m ap pase doub la. Dlo k sot nan je m nan m ap pase doub la. Ekri l yon kote pou mwen. M ap tou kenbe l kòm yon tèm. M pral fè rechèch pou m preche tèm sa. Pase doub la. Bondye di, Jozye, m p ap dòmi setyèm jou a. Mwen menm, m pa repoze. Li di, setyèm jou a, men kisa w ap fè. Non, selebre la glwa de Jezi. Vini m di w avanse. Kote lòt moun yo? Ouvè ba antre. Ba antre, ba antre. Ba antre. Yon jèn gason k ap vini. Yon jèn gason k ap vini. Gade moun ki devan. Gade moun ki devan. Kite pòt la ouvri pou yo antre. Vini, vini. Kouri! Gade yon dam. Au nom de Jésus. Fini. Gade m nan je. Souvan. Jèn gason. Manman w konn sa. Manman w konn sa. Dyab la manifeste sou plizyè tip de fòm sou ou. Li pa fòdjayi jan w ta dwe fè l la. Gen move siy ou konn wè nan dòmi. Dyab la itilize yo. Gen Jodi a, tout pwisans ki te konekte w yo, anba tè avèk anba dlo, pwisans ginen, mwen dekonekte avè w pandan men w nan men m. O non de Jezi de Nazarèt. Mwen dekonekte w avè l o non de Jezi. Mande pou kounya, pou tout zanj ki otou de mwen, pou mennen batay fò. Paske demon k sou ou a se yon demon, se yon demon fransize li ye. Se yon demon fransize. Se yon demon zuzu li ye. Peze men m kounya ou menm ak tou de men w. Pandan w ap peze de men m, se pou tout onksyon k t anndan m rantre nan ou. Pandan y ap antre nan ou, se pou e pou tout sa k te nan ou kòm otorite demonyak ki te ba w grad nan mond mistik la pou tout dezame. Dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Mwen dekonekte ni espri selès ni yon nouvo estrateji sou lavi jèn fi sa. Ke tout otorite demonyak ki te konn kominike avèk li nan espri kolerik, nan espri pretansye, ki te konn itilize l sou tout tip de fòm pou te fè l chwazi de choz ki t ap dezoryante l pandan kounya menm, menm nan menm, mwen debarase l de li o non pwisan de Jezi ak tout pwisans ki te konekte w o non de Jezi Nazarèt. Mwen dezame w e mwen afebli tout pwisans demonyak ki t ap manifeste sou tout tip de fòm nan ou o non de Jezi. Kounye a m deklare ke w lib. Lib o non de Jezi de Nazarèt. M deklare pou lib o non de Jezi de Nazarèt. Tout otorite demonyak ki t ap itilize w, ki te gen syèj li nan vi w, mwen afebli l o non de Jezi de Nazarèt. Tout otorite demonyak ki te gen pwisans ak otorite nan ou, mwen afebli l o non de Jezi de Nazarèt. Kounye a menm mwen afebli tout pwisans. Tout otorite demonyak ki te nan ou, dans le nom de Jésus de Nazareth. Wi kounya, mwen afebli tout pwisans, tout otorite demonyak ki te nan ou, au nom de Jésus de Nazareth. Mwen afebli tout pwisans, tout pouvwa demonyak ki te nan ou, au nom de Jésus de Nazareth. Mwen deklare lavi nan ou menm. Tout otorite demonyak ki te nan ou, au nom de Jésus. Mwen afebli tout. Au nom de Jésus, mwen afebli tout pwisans, tout otorite demonyak ki te nan ou, au nom de Jésus de Nazareth. Kounya pou mwen fè ti bak mwen, fè ti bak kounya kanpe.